Comme une seule femme, comme un seul homme. À présent, dans la cité de l'indépendance, pou n al di, voilà ce que nous voulons pour notre pays. Voilà le combat que nous menons et nou antann ale jusqu'au bout dans ce combat. E nou di l, malere malerèz pa nan fèt. Pa gen fèt, kesyon mwa desanm, se mwa fèt. Ekoute, la, nou pa nan bagay konsa. Pèp la pa ka manje, pèp la nan ensekirite, pitit pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al travay, pèp la gen tout kalite pwoblèm, pèp la pa nan fèt, pèp la pa nan trèv. Nou pa nan fèt, nou pa nan trèv. Mwa desanm 2019 la, se pral yon mwa de konba, yon mwa de mobilizasyon sur toute l'étendue du territoire national. Klè! Non, klè! Klè! Nou pa bezwen pale gwo franse sou sa. Sa vle di kisa? Mwen menm se sa yo ki yon ti kras deranje mwen. Paske lè m tande zanmi an pale konsa, mwen menm m jis kwè. Lè yon nèg di w nou pa nan fèt, nou pa nan trèv, e yo tou lè de, de konpè a, de konpè yo. Sa vle di ke lè w di m ou pa nan fèt, ou pa nan trèv, ou di ke malere malèrèz pa ka nan fèt, paske twòp pwoblèm nan peyi a, se yon ane de konba, etsetera. Donk mwen menm, kòm sitwayen avize, sa atire atansyon m. Se pa kont ke n gen ak moun. Poukisa pou n gen kont ak moun nan? Nou pa gen tan. Nou pa gen tan pou n gen kont. Men kòm sitwayen ki swete yon lòt Ayiti, ki swete chanjman, etsetera. Donk, lè w pale konsa, mwen menm, m pran sa w di a o mo. E m di tèt mwen, bon, gen lè, gen lespwa pou peyi an. Men lè m wè se sa ki rive, bagay yo anpil, wi. Bagay yo anpil paske Se kòmkwa jodi an tout pwoblèm peyi a rezoud, bon, kòmsi nèg ki te responsab tout mal la misye pa la, etsetera, donk tout pwoblèm rezoud. Nou pa ka fè sa. Kounye a gen nèg ki ap chèche la ptit bèt pou ap di, oh, n ap site tèl moun, èske l te minis, èske l minis. Nèg sa yo plis ke minis, mwen. Gen reyal, gen bagay, bon m di w, nou blofè anpil. M konstate gen anpil blofè nan peyi a kounye a. Yo sou rezo sosyal yo, yo an kantite. Kòmsi peyi an, nou gen yon karans de moun onèt ladan l. Ou wè, toutotan nou pa konsyan, nou p ap janm chanje eta nou. Ou tande sa m di la a? Otan de fwa nou pa konsyan, nou p ap janm rive chanje sitiyasyon nou. Fòk nou konsyan. On nèg ki gen pouvwa pou l di w l ap mennen 6 a 0, li revoke minis, li revoke komisè gouvènman, li revoke DG polis, nèg sa pa plis ke minis? Kounye a m tande on pakèt egare k ap di w, oh, di m kilè l te minis, di m kilè. Nou pa ka fè sa. Se bagay moun ti sèvèl, moun ki egare, t pa konprann anyen, bann kannannan k ap di sa, men moun kòmsi ki plizoumwen lisid p ap di sa. Ok, paske kisa reyalite a? Gen kote w pa foure kò w. M ap ba w egzanp ki senp. Jodi an la, DG dwàn nan pran nan kouri. Ok, misye pran nan bon kouri. Paske genyen plizyè medya ki pataje dè enfòmasyon. Mwen fè plizyè kontak avèk plizyè konfrè, konsè ke m pale ak yo. Mwen eseye pale avèk yon seri de moun ki pwòch tou, pou ta di sa k pase. Yo konfime m a 100 pou 100 ke Lèzetazini anile oubyen revoke viza DG dwàn nan, Romel Bell. M ap retounen sou li wi, m ap ba yon egzanp pou w ka konprann reyalite sa a. Romel Bell, pa egzanp, anpil moun ki fonksyone oprè de misye, yo di misye se yon bon nèg. Pandan yo di misye se yon bon nèg la, men Ayiti gen yon reyalite tou. Depi yon nèg pa twò chich, oubyen li likid, yo di l se bon nèg. Ayiti gen sa ladan l. Gen dwa nèg la yon bon sadik wi, men piske l gen kòb li ka depanse ak fasilite, yo di l se bon nèg. Men, an reyalite, yo di misye se yon nèg ki pa move moun, kòmsi ki imen, etsetera. Bon, se sa, gen kèk moun ki rapòte. Sepandan, kisa m konprann? Lefè ke misye se yon nèg ki parèt sèvyab, Alòske misye al rantre nan yon ekip moun, yon mafya, ki se yon rezo mafya ki fòme, eben yo itilize misye, tande byen wi, lefè ke misye sèvyab, kounye a yo sèvi ak misye. Bon m eksplike pi klè pou n konprann. Misye se yon nèg yo di ki sèvyab. Lefè ke misye sèvyab, eben mafya yo sèvi ak misye. Li lojik. Al gade orijin Romel Bell pou l vini kòm DG dwàn. Boukliye. Sa vle di kisa? Profane Victor. Kiyès ki Profane Victor? Ansyen depite ti Rivyè Latibonit. Kiyès ki Profane Victor? Aktyèlman se misye k ap kowòdone Boukliye, pati politik sa de Gary Bodeau. Kiyès ki Profane Victor? On nèg, on pwisan chèf de gang an akize kòm nèg ki inisye l nan manyen zam, ki ba l zam lapolis, ki grate pnh lan pou ba li zam nan, e se misye ki rantre l nan gang, nan Savyen Latibonit. N ap pale de Odma Louissaint. Se misye ki mete Romel Bell kòm DG. Bon, kounye a, ann gade. Romel Bell gen dwa gen volonte kòm bon moun, kòm bon sitwayen. Epi rezo mafya tèt kale a dejwe misye. Epi l pran nan kouri. Kounye a, premye sa yo fè misye fè, pou yo ka pran l nan gonm nan san l pa rann li kont, yo fè misye te gen, ou pase yon moman, se prèske chak wikenn, yo sezi yon kantite zam nan dwàn. Ou pa sonje bagay sa a? Gen pò Lafito, pò Senmak, etc. Se dwàn de Pòtoprens, se prèske chak samdi wi yo sezi yon kagezon zam ladan l wi. Ou pa wè sa pa janm fèt ankò? Rezon an senp, yo fè misye chanje tout moun ki te nan sèvis verifikasyon nan dwàn nan. Ou pa tande sa m di w la a? Epi se prepare y ap prepare pou misye l pa konnen. O dyab. Bon, an verite, m regrèt sa pou Romel Bell wi. Paske si enfòmasyon m gen yo verifye a 100 pou 100 kòrèk, tande, ou tande sa m di an? Paske mwen gen enfòmasyon wi, men sa ka rive ke ou konnen gen dwa se pa tout bagay vrè ak 100 pou 100 ki oke. Men si tout fwa done m gen nan men m yo verite a 100 pou 100 kòrèk, non sèlman Romel Bell ap revoke, l ap pèdi djòb li e l sipoze pèdi l dan limedya, paske menm Ariel ka pran nan cho si l al tante fè rezistans. Dezyèm bagay lan, Romel Bell, misye se yon nèg ki riske konnen sò li nan prizon Ozetazini. Rete branche radyo a. Yo rele m Theriel Thelus, ok? Theriel Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ouvè kò w. Lè Theriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bip bip. Mwen di. Alon peyi gen rès moun mesye, alon kote gen rès moun papa. Maranatha, Maranatha Julie, merci à toi. Bon, kidonk, se jis pou m di n ke dosye Romel Bell lan, li pa yon ti dosye li ye. Ok? Se pa yon ti dosye li ye, paske misye gen dwa petèt nayif, men rezo mafya itilize misye epi yo griye misye. Dayè genyen, men ou wè peyi sa, ou wè laprès! Gen anpil manti ki bay nan enfòmasyon k ap pataje yo. Pa egzanp, m pale avèk yon zanmi, yon konfrè k ap di m ke non, e pa vrè enfòmasyon k ap pataje yo, okontrè, Romel Bell aktyèlman la, misye Florida. Fake news! Dixit TT. Misye pat Florida e l pa Florida. Ok? Dayè, misye ta sipoze rantre Ayiti jodi a, m pa konn si l rantre. Misye te an Repiblik Dominikèn. Yo rele m TT. Misye pat an Florid pou konfrè sa ki te di m sa. Misye pat an Florid. Okontrè, menm gen enfòmasyon ki fè kwè misye te an Espay, aprè sa li te an Repiblik Dominikèn. Misye ta sipoze rantre Ayiti jodi an, si pa gen enkonvenyan. Misye pat an Florid. Okontrè, m al chèche dot enfòmasyon ki ta fè m kwè ke misye gen yon pitit li ki t ap gradye, m pa konn si li nan high school oubyen si li nan inivèsite, I don't know. Misye pa t ka menm vin asiste ak gradyasyon an paske viza misye koupe depi an avril. Men yo enfòme misye viza l koupe nan mwad me a la. Ou tande sa m di la a? Èske n tande sa m di a? E ta sanble misye pa sèl. Si m ta fè konfyans ak yon tweet de Metronome. Ok, si m ta fè konfyans ak yon tweet Metronome fè, ta sanble misye pa t sèl. Paske Metronome ki di ke DG dwàn nan Romel Bell ak direktris depatmantal Nò a, a yo anpil wi, Gladys Chery. Yon m wè Metronome di Gladys. Jeneralman e Gladys, men m wè l di Gladys Chery. Yo enfòme de anilasyon viza yo, ameriken yo. Paske gen yon ankèt amerikèn ki revele enplikasyon 2 moun sa yo nan trafik zam ak katouch nan peyi a. Bon, bon, bon m rete sou bagay sa. Bon m rete sou sa. La, pa gen kenn moun ke n ka pwoteje nan dimansyon sa. Lè yon nèg se direktè dwàn, ou konn sa sa vle di? Lè yo di, tande byen wi, se pa direktè jeneral d'une douane ou de la douane. C'est le directeur général des douanes. Nou genlè pa konprann ki sa sa vle di. Le directeur général des douanes, sa di se misye ki gen responsabilite pou l jere tout dwàn ki nan peyi an. Tout kote t gen dwàn bagay, sa di se misye t gen responsabilite sa k ekip li. Sa di e pa fòseman li t dwe toujou la tout kote yo non, men se li menm kòmsi ki gen, ki sou tèt tout moun ki nan administrasyon sa a. Ok. On peyi ki an difikilte kote se gang k ap pyafe ladan l. Ba yo anpil wi. Yon peyi kote se gang k ap fè lalwa ladan l. La sosyete. M sonje pwofèt Bèje t al kay Ti Lapli.